Sè, ti palke sa, m tèlman renmen ti palke sa. Ti palke byen nòmal, byen poze, man. E sa m renmen avèk la, pa gen anpil moun menm djay pi byen anndan, man. Sè, menm e la m ap tou pran ti poze m bay. Oh, gade mazora. Gade nèg sa fre. Gade li. Sa gen la? Sa gen la? Ou konnen poze wi, man. Sa gen ti jèn. Ale poze. Se Sendomeng wi, man. Mwen bay malè nèt, w ap regle, man. Sa k gen menm? Chita, chita, chita. Sa k gen menm? Sa k ap fèt menm? Chè nèg poze, man. La e kote m toujou poze, m pran ti van m. Se yon palke m renmen anpil, man. Mwen sa m di w la, m toujou poze m la, man. An palan de sa, Sendomeng genlè fè w byen. Ah, ou toujou ap pale rans ou menm. Monchè, maten an pandan m chita la, man, m ap fè kèk kalkil, man. Monchè, a kisa w konnen m ap panse, man? Monchè, m reyalize, man, isi a Repiblik Dominikèn, li bay jèn anpil opòtinite. M pral ba w youn nan opòtinite. Imajine w pou wè, man, yon ti jèn k ap degaje l, k ap travay ka achte yon machin ki koute 1 milyon peso, man. Tout pandan l ap peye l kredi. Chak mwa l gon ti kòb li bay, man. Yo, ou konnen si yon jèn pran direksyon, man, li konn sa l vle, m ba w garanti, man, jèn sa ap reyisi vi l, man. E l ap byen reyisi vi l, frè. Ah monchè, ou genlè pa byen nan tèt. Si w ap pale de opòtinite, ou poko janm konn peyi k bay opòtinite. Lè n ap pale de Lèzetazini, ou tande m byen? Ah monchè, Etazini, tout moun wè yon peyi rich li ye, monchè. Monchè, peyi sa li ba w dèz opòtinite pou w viv. W ap achte manje ak dola, w ap achte yon gwo kokakola yo. Ou konprann mwen? Ou konn konbyen kòb li vann? 1 dola wi. Isit konbyen w ap peye l? W ap peye l byen chè. Èske w konprann mwen? Sa vle di Men tande, fò pa fè sa, tande Mazora. Isit ou wè bagay yo pa chè, manje isi a pa anyen. Ah monchè, lè w ap pale de opòtinite, patnè pa m, isit, si w ap gade opòtinite, gon pakèt bagay lè w ap pran ki genyen nan Amerika, lè w ap gade sa ki gen isit an Ayiti, li pa gen opòtinite nan peyi sa. Men m pa Ayiti la, m pa Ayiti men. Men sa di Sendomeng. M pa Ayiti. Bon, ok, bon, ann pran lojik lan byen pou m di w sa m ap di w lan. Ou tande m byen? Paske mwen menm, mwen m toujou ap kontwole tèt mwen de sa k ap pase. Prizonye ap manje gratis. Tande byen, sou Obama, ki valè bagay Obama te fè? Aprè yo vann 21 milyon dola pou l bay prizonye yo manje, rad, tout bagay. Epi gade, ou isit ou menm w ap viv, fanmi w ki Ozetazini, l ap voye bwat pou ou, pil diri, pil bagay, pil sik, pil lwil, l ap voye pou ou, ki pa koute yo on goud. Epi tande byen, w achte nan yon makèt an Amerik, chak ane w al retounen touche kòb ou bak. Bak kote w, ki opòtinite ou jwenn nan peyi sa a? Chè, se vre? Ya! Se sa mwen menm m ap di w, se youn nan pi gwo esperyans ke mwen menm mwen fè nan vi m, de sa k ap pase an Amerik, brother. Oh, e vre? Yeah, my nigga! I told you that shit, man. Ah, ou se yon nèg k alèz, monchè. Oh, monchè, man. Yo! Ah. An pasan, man, ou pa di m non apa. Kisa? Ou pa di m kilè w ap tounen, monchè. Oh, si w alèz konsa, man, kilè w ap tounen, man? Kibò? Etazini, monchè. Yo, m pa vwayaje, non, man. Kòman w pa vwayaje? Bon, eksplike m tout bagay sa w pa vwayaje. Se w patnè m ki t ap ban m. Ou mèt mazora, monchè. Gad misye. Gad misye k panse l pral fè dola US. Ou t ap vini souse dola. M ta pral ba w viza. M pa fè w 50 mil dola avèk misye. Men gade, gèt manman men dola. Se bon m di w.